Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bien, pues, bienvenidos y bienvenidas a Español con Evans. Hoy nos vamos a hablar cómo traducir me al español. Antes de empezar o de comenzar, te voy a pedir un favor. No olvides de suscribirte para que no perder ningún video conmigo. Español con Evans. La conjonction francesa, la conjonction francesa ou conjonction française, mais se traduit en espagnol par pero. Ya? Sa se premyèman, pero. Pero para marcar la restricción, la rectificación. Por ejemplo, Baltimore es generoso, pero severo. Baltimore est généreux, mais sévère. Enben, konjonksyon fransèz sa, ki se mais a, yo tradui l an espanyòl pa pero, ok? Ki make yon restriksyon, yon rektifikasyon, ok? E dezyèmman, mas, M-A-S. Para indicar una contradicción, una confusión. Enben, mas sa nou itilize l pou yon kontradiksyon, yon bagay kontrè, ya, e nan yon konfizyon tou. Ya, pa egzanp, ellos lo proponen, mas nadie lo acepta. Ellos lo proponen, mas nadie lo acepta. Enben, ils le proposent, mais personne ne l'accepte. Enben, li kòmsi fè yon pwopozisyon, pa gen lòt moun ki aksepte li, sa k fè m di konsa, mas nou itilize l pou yon kontradiksyon, yon konfizyon ki gen antre kèlke moun, ya. E, twazyèmman, sino, para indicar la idea de oposición. Enben, nou itilize sino pou endike yon ide de yon opozisyon. Yon bagay kont, m te kapab di, pa entre dos sustantivos, dos adjetivos, dos verbos en el infinitivo o dos adverbios. Enben, nou itilize sino ki tradui mais an espanyòl, an fransè, ki tradui mais an fransè, padon, pou yo endike yon opozisyon antre de non, de adjektif, de vèb a lenfinitif, oubyen de advèb. Ok, pa egzanp, Andrés no es amable, sino laborioso. Enben, André n'est pas aimable, mais laborieux. Ok, enben, nou gen aimable, laborieux, laborioso, ki se adjektif la, men nou gen de adjektif ladan. Piske nou gen de adjektif, enben, nou itilize sino. Ok, dezyèm egzanp, yo no hablo alemán, sino español. Je ne parle pas l'allemand, mais espagnol. Enben, aleman ki se yon non, espanyòl ki se yon lòt non. Enben, nou itilize sino ki tradui mais. Ok, yo no hablo alemán, sino español. Je ne parle pas l'allemand, mais l'espagnol. Nota, cuando la oposición se hace entre dos verbos conjugados, es decir, dos proposiciones, se traduce mais por sino que. Enben, lè ke yon opozisyon, opozisyon an, li antre de vèb ki konjige, ok? Sa vle di de pwopozisyon, ok? Enben, n ap tradui mais a an espanyòl pa sino que, ok? Pa egzanp, María no canta sino que llora. María no canta sino que llora. Enben, Marie ne chante pas, mais elle pleure. Ok? E katriyèmman, ki se avandènye, e para traducir non sèlman, men ankò, plis vèb, enben, li egal a non solo, sino que más verbo. Ejemplo, no solo lo saludé, sino que yo lo embracé. Non seulement je l'ai salué, mais encore je l'ai embrassé. Ok? M pa sèlman salye l, ok, men m avanse sou li, mwen anbrase l, ok? E avan ke nou tèmine, m ap mande nou ankò yon fwa, pa bliye abòne avèk chanèl lan, afen ke nou kapab ede m grandi avèk chanèl YouTube sa, plataforma YouTube sa. Pues, Español con Evans. Ok, n ap kontinye. Nota, non sèlman, men ankò, plis sibstantif. Ebyen, lè n ap pale de sibstantif, se tout sa ke nou bay non yo. Pa egzanp, sandwich, zapato, Roberto, Juan, tout sa yo se sibstantif. Ok? Ok, non sèlman, men ankò plis sibstantif egal a no solo, sino también más sustantivo. Pa egzanp, ejemplo, no solo comí pastel, sino también bocadillo. No solo comí pastel, sino también bocadillo. Ebyen, Je mangeé non seulement du gâteau, mais aussi du sandwich. Ben, m pa sèlman manje gato, ok, men mwen manje sandwich, ok. E, bueno, chicos, so, se te tout sa ke m te gen pou nou jodi an, e sinon, sinon ke, pero, más, non sèlman, men ankò, plis sibstantif, non sèlman, men ankò, plis vèb, ki tradui men an espanyòl. Donk, mèsi, mèsi, m espere ke n ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.